Ok. Mwen retounen ankò, se toujou menm pastè Zacharie. E Kanaran 2, Mòn Galile. E Dominiken, mesaj sa se pou ou. Dominiken, pa bliye nou se Ayisyen. Pa bliye nou se premye pèp nwa ki lib. Nou se premye pèp nwa ki pran lendepandans. E pa bliye nou se Ayisyen, nou rele grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Jodi a se jou pa w pou fè nou pase mizè. Jodi a se jou pa w pou imilye nou. Lè mwen menm m ap gade pèp ayisyen an ki Sendomeng, sa w ap fè yo, ou fè masisi avè yo, ou bat yo, fanm ansent yo, ou bat yo, ou bouskile yo desann machin. E pa gen pwoblèm. Luis Abinader, pa gen pwoblèm non. Pa bliye si nou te gen moun, sa w fè nou jodi a w pa t ap fè nou li. Si n te gen moun ki t ap panse pou nou, paske nou gen yon pakèt moun ki gen po moun men ki pa moun. Men si nou te gen moun ki te gen po moun ki t ap panse pou nou, sa w fè yo pa t ap fè yo. Sa vle di nou kòm yon pèp nwa ki lib, ki s on pye bannann ki pa gen bra dè bannann nou. Nou kòm yon pitimi ki pa gen gaga dò. Men si nou te gen bra dè bannann nou, nou t on pitimi ki te gen gadò, sa w fè yo pa t ap fè l. Sendomeng, Dominiken, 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 pa bliye nou se pèp ayisyen. Pa bliye nou se pèp rezistans. Pa bliye nou rele grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo.